Bonswa tout moun, se yon plezi pou nou rejwenn ou ankò pou yon lòt epizòd Chita Koze. E jodi a se 23 avril 2021 e nou pati pou yon lòt epizòd Chita Koze. Pa bliye ke pòdkas sa se yon espas e ki pèmèt nou fè yon ti chita pale sou peyi Dayiti avèk yon envite kèlkonk. Anpil fwa nou envite yon pèsonaj piblik pou vin pale politik, men dèfwa tou nou pale de ekonomi tou avèk lòt sijè. Donk, jodi a nou pral pale de ekonomi e nou pral pale de politik tou avèk envite nou ki se yon analis k ap travay pou yon gwo enstitisyon entènasyonal k ap fè previzyon ekonomik e politik. Enstitisyon sa rele Economic Intelligence Unit oubyen Unité de Surveillance Économique. Se yon enstitisyon entènasyonal ki trè respekte e ki ap fonksyone depi 1946. E anpil moun fè konfyans a chif epi tou previzyon ke enstitisyon sa li menm li pibliye. Donk, nou kontan jodi a genyen avèk nou yon Ayisyen, yon ekonomis k ap travay nan enstitisyon sa. E non li se Mesye Laurent Veil. E avèk Laurent, nou pral gade sitiyasyon ekonomik peyi a an chif. Epi nou pral wè tou ki previzyon ke enstitisyon l lan genyen pou ane 2021 an. Epi nou pral fè yon ti pale tou de previzyon sou sitiyasyon politik la tou. E dayè Laurent te ekri yon atik ki sòti nan Le Nouvelliste ki entitile Démocratie en crise, laissez le peuple choisir. Donk nou pral fè yon ti pale sou atik sa tou. Laurent, kijan w ye? Boaz, mèsi anpil pou envitasyon an e m apresye envitasyon sa a e m ap salye tout oditè e pòdkas ou, se yon plezi pou m avè w jodi a. Dakò Laurent, mèsi. E nou konnen ke ou se yon analis e men ke enstitisyon ke w ap travay pou li a, li gen yon ekspètiz nan fè previzyon. Donk, e previzyon se sa nou rele an anglè forecast. E lè nou wè previzyon, nou wè e pale de kisa ki genyen pou vini, sa vle di le futur. Donk, nou ta renmen mande w ki tip de zouti ke ou itilize nan analiz ou pou nou kapab fè tip de previzyon sa yo. Mèsi pou kesyon w lan, Boaz. E, alò, nan The Economist Intelligence Unit, sa nou fè, nou analize e yon seri de endikatè ki piblikman disponib e nou analize tout endikatè makwoekonomik yo an patikilye, e kwasans PIB a, e enflasyon, e balans bidjetè a, epi nou gade tou e kont ekstèn e gouvèneman yo, epi nou analize tou to de chanj avèk tout yon lòt seri de endikatè finansye ki pou ban nou yon ide jeneral de sitiyasyon makwoekonomik e finansyè yon peyi. Nan yon peyi tankou Ayiti, kote done yo pa toujou disponib nan yon tan ki itil, sa vle di ke yo souvan pibliye an reta. Fò m di tou, evidaman, Ayiti se pa sèl peyi ki nan kategori sa, sa rive nan anpil peyi an devlòpman. E sa nou eseye fè an jeneral, se nou estime an fonksyon de tandans e ke nou konstate yo, tandans rejyonal, tandans pri, epi tandans lokal yo, kijan e dènye done yo pral evolye nan le tan, e an fonksyon de done ki disponib yo. Nan ka Ayiti a, mwen esansyèlman itilize done BRH. Lè done yo disponib, mwen sèvi avèk done IHSI ki se Enstitisyon Ayisyen de Statistik yo tou, epi denfòmatik. Epi tou, nou sèvi anpil avèk done Fon Monetè Entènasyonal, Bank Mondyal, ki pou ban nou de endikatè konplemantè ki pa toujou disponib nan peyi yo. Ok, dakò. Se trè enteresan kòm travay. Donk, paske anpil moun enterese pou yo konnen kisa k gen pou rive. Donk, se yon bagay ke moun enterese avèk li anpil, anpil. Donk, nan analiz ke w ap fè pou Ayiti, nou konnen ke petèt, bon, ou pa gon boul kristal pou wè sa k gen pou rive, men kijan w wè sitiyasyon ekonomik peyi a kounya la, ann pale de pou lenstan, epi pou rès fen ane 2021 an? Bon, e sitiyasyon ekonomik peyi Dayiti trè konplike. E istorikman, se yon peyi ki gen yon to de kwasans trè fèb. E sou plizyè peryòd, to de kwasans lan te negatif. E ant 1995 e 2015, mwen kwè, si m sonje byen, to de kwasans lan te apeprè a mwen 1%. E nan 2 dènye lane ki sot pase yo la, Ayiti sot travèse 2 ane konsekitiv de resesyon. Sa vle di, ekonomi peyi a fè bak, nou pa pwodui richès, nou detwi richès. E youn nan koz, youn nan lakòz premye ane resesyon an, sètadi an 2019, se te enstabilite politik ki te pwovoke yon klima kote konsomatè yo avèk envestisè yo pa t an konfyans. E donk, epi answit nou vin genyen an 2020 pandemi Covid 19 la. W ap pale de peyi lòk an 2019. Alò, an 2019, m ap pale byen antandi de peyi lòk ki vin pwovoke yon blokaj de aktivite ekonomik yo pandan plizyè mwa, epi answit repriz lan te trè lan. Epi apre sa, kèlke mwa pli ta, nou vin genyen pandemi a ki vin bloke tout aktivite mondyal la, epi sa vin gen konsekans dirèk pou peyi Dayiti. E lè nou obsève dènye chif kounye a la, sa se tandans 2 dènye ane ki sot pase yo la, e sa k ap pase jodi a nan ekonomi a ann Ayiti. Lè nou obsève dènye chif ebdomadè ke BRH pibliye ase regilyèman, kisa n konstate pa rapò a sitiyasyon aktyèl la? M pral gade kèk endikatè avè nou pou m montre nou kijan, ki pwosesis, kijan mwen analize kwasans lan an fonksyon de endikatè limite ki disponib yo. M pral kòmanse avèk konsomasyon an. Nou pral gade sou volè demann nan, donk demann global ann Ayiti a, ki sa k pase. Premyèman, transfè prive dyaspora nan kòmansman ane 2021 an ogmante anpil. E transfè yo te 30% pi wo an janvye ke an janvye 2020, e te, m kwè, 19,3% pi wo an fevriye ke pandan menm epòk lan ane pase. E an jeneral, dyaspora toujou ogmante lajan yo voye ann Ayiti nan peryòd kriz pou yo ede fanmi yo travèse moman difisil yo. Ogmantasyon sa a se yon matla sekirite, si nou vle, ki pèmèt anpil fanmi kontinye konsome, sa ki sipòte nivo demann lokal la. Donk, sa nou konstate se ke nan dènye mwa ki sot pase yo la, antre desanm, janvye e fevriye, dyaspora te toujou kontinye ap voye lajan ann Ayiti. Youn nan rezon ki fè yo te voye plis lajan toujou, se ke yo menm, y ap evolye nan yon kontèks nan de peyi ki resevwa anpil stimulus, sa yo rele stimulus bidjetè, ki se yon lajan Leta ba yo pou travèse moman difisil ke monn nan ap travèse aktyèlman. Donk sa vin ede konsomasyon an Ayiti aktyèlman. Yon lòt bagay ke mwen konstate lè m gade done BRH yo, se ke depans piblik la ogmante tou. Enfòmasyon m jwenn sou depans yo, se ke gouvènman an dekese anpil lajan pou konstriksyon enfrastrikti, tankou enfrastrikti elektrik ak enfrastrikti idwoelektrik. Sa se de depans pwodiktif ki kapab kontribye a kwasans ekonomik la. Menm si se vre ke ogmantasyon depans piblik la kapab aksantye de pwoblèm ke nou gen ann Ayiti depi lontan, de dezekilib bidjetè e sa ki li menm lakòz yon enflasyon a de chif. Men, si nou konsantre nou sou kwasans lan a kou tèm, sètadi kwasans lan an 2021, depans piblik lan ka favorab a kwasans lan nan la mezi ou li pèmèt ogmante demann global la. E sa, men, menm si, alò, lè n gade globalman, nou wè de bagay. Nou wè konsomasyon patikilye yo, konsomasyon fanmi yo, nou wè konsomasyon gouvènman an. Men lè n gade globalman, gen lòt eleman pou n pran an kont tou. Fò n gade envestisman, epi fò n gade tou kijan, ki pèfòmans Ayiti nan sektè ekstèn nan, sètadi ekspòtasyon l yo, enpòtasyon l yo. Enpòtasyon yo ogmante, tann fè yon ti parantèz sou enpòtasyon, paske enpòtasyon ogmante, sa ki montre nou ke genyen demann lokalman pou pwodui enpòte yo. E men globalman, menm si de eleman sa yo, konsomasyon epi konsomasyon patikilye yo ak depans piblik, se de faktè ki pral sipòte kwasans lan ane sa a, panorama ekonomik lan, selon mwen, kontinye negatif. E l negatif anpil. Peyi a, jan m te di l talè a, sot travèse de lane resesyon, donk, e makwoekonomikman nou soti nan yon, nou gen yon kontèks de frajilite, e nou pa gen non plis kapasite vrèman pou n ta stimile ekonomi a lokalman. Epi nou genyen yon nivo enflasyon ki kontinye trè wo, menm si gen de politik ki met an plas, tankou politik monetè a pou eseye redui enflasyon enpòte a atravè yon politik de baisse du taux de change. Enflasyon ret trè wo. Epi, anfen, nivo ekspòtasyon nou yo bese anpil. Malgre kondisyon sou mache entènasyonal, malgre kondisyon sou mache entènasyonal yo amelyore depi kòmansman pandemi a. Kounye a la, vin ajoute sou tout faktè sa yo, ke Ayiti aktyèlman ap evolye nan yon kontèks enstabilite politik ki wo anpil e ke nou pa wè depi lontan nan peyi a. Ak ensekirite, vin rajoute ensekirite a, epi ensètitid ki genyen sou eleksyon k ap vini yo. Posibilite pou envestisman nan kontèks sa a, alò m ap pale de envestisman prive, e trè fèb. Sa ki ka lakòz anpil antrepriz pa fonksyone e byen oubyen pa fonksyone ditou, ni kreye travay ki li menm fè ke nivo konsomasyon global nan peyi a rete anba potansyèl li ane sa a. Alò sa, Boaz, m espere ke oditè nou yo ap konprann. E sa se mòd refleksyon sa yo ke mwen fè nan travay mwen, e sa se dènye refleksyon m yo sou aktyalite ekonomik Ayiti. Dakò, mèsi pou enfòmasyon sa yo. E, men, nou ta renmen konnen tou, e, selon previzyon yo, èske ap gen yon kwasans ane sa oubyen ap gen yon dekwasans ankò, jan nou te wè l an 2019 e 2020? Statistik, alò, sa se yon bon kesyon. E previzyon ke, dènye previzyon ke m te fè yo, ki remonte a fevriye, an fonksyon de chif ke m te genyen yo, se ke statistikman palan, apre 2 ane de resesyon, te gen posibilite, gras a depans piblik epi soutyen dyaspora a, epi yon repriz, yon lejè repriz ekspòtasyon yo, pou Ayiti konnen yon retour de croissance ane sa a danviwon, alò sou ane fiskal la, danviwon 2 pousan. M kwè ke FMI li menm li te pale de 1 pousan, men selon dènye chif yo ke nou genyen e ke m konstate de BRH sou sitiyasyon makwoekonomik lan, e li trè posib ke mwen revize previzyon m yo a la bès. Dakò. Donk, nou konnen ke enstitisyon ke w ap travay pou li a, li fè previzyon tou sou sitiyasyon politik. Donk, nou eseye wè ki sa k pral pase politikman. E gen anpil moun k ap grate tèt yo, yo pa konprann ki sa k pral rive ann Ayiti nan mwa k pral vini yo la. Donk, selon previzyon ke ou fè nan travay ou, ki sa w wè ki ka pase ann Ayiti politikman? An efè, Boaz, e youn nan responsabilite m antanke analis, e se fè previzyon politik pou peyi mwen kouvri yo. Nou, esansyèlman, sa nou analize nan The Economist Intelligence Unit, nou analize enstabilite politik, nou analize tandans elektoral, epi nou analize tou eta demokrasi nan peyi ke nou kouvri yo. Ann Ayiti, ane sa a, se yon ane elektoral. Or, tradisyonèlman ann Ayiti, ane eleksyon toujou make pa anpil latwoublay politik ak yon rekridesans de vyolans sou sèn nan. Ane sa a pral patikilyèman difisil, e bon, m panse sa se yon konsta ki evidan pou tout moun, men l ap patikilyèman difisil nan yon kontèks mondyal ki make pa yon pandemi ki afekte popilasyon an, alò, ki afekte popilasyon yo, responsab politik ak ekonomi tout peyi sou latè a. Men anplis, prezidan Ayiti a, ki se Jovenel Moïse de pati ayisyen Tèt Kale a, ap vanse ak yon pwojè pou chanje konstitisyon an pa referandòm. E anpil moun nan peyi sanble opoze ak pwojè sa a, e men administrasyon an sanble ap vanse avè l kanmenm, sa ki ka yon faktè adisyonèl de latwoublay nan peyi a. Pou Jovenel Moïse, pou prezidan Moïse rive e fè referandòm sa ane sa a, otorite yo pral oblije afwonte anpil obstak e ke, alò, tout obstak sa yo, se yo m ap eseye analize depi kòmansman, alò, depi ke Jovenel Moïse te anonse ke l te prevwa e fè chanjman konstitisyonèl sa an janvye, n ap sonje ke se an janvye 2020 ke l te pale de sa. Alò, kisa ki obstak yo? E, premyèman, prezidan an konteste. Sa se yon evidans depi 2019 e depi epizòd peyi lòk. E, alò, depi revelasyon tou ke anpil moun nan pati politik li e ke anpil ansyen e responsab politik ki pre li e li menm tou enplike nan de skandal de koripsyon ki se, alò, skandal Petro-Caribe a, ke non yo vin afiche nan yon rapò Kou dè Kont, tout sa vin pwovoke anpil malèz nan popilasyon an, vin pwovoke anpil, alò, manifestasyon, li vin pwovoke peyi lòk, e tout mouvman sosyal ke nou te konnen yo. Donk, prezidan an konteste, epi tou li pèdi anpil sipò nan pwòp kan pa l. Sitou dènye tan sa yo, nou vin konstate ke gen de gwo otorite nan pati Ayisyen Tèt Kale ki vin pwononse yo kont pwojè referandòm nan, ki vin opoze yo a sèten aksyon ke prezidan an ap fè. De plis an plis, plis tan ap vanse, plis prezidan an izole. E twazyèm bagay la, toujou si n rete sou prezidan peyi a, Jovenel Moïse echwe nan misyon l pou l garanti sekirite pou popilasyon an. Ensekirite an vin makonnen, li vin pi grav e bagay yo ap kontinye deteryore de jou an jou nan peyi a. Sa se sou plan lokal la, men gen yon lòt faktè tou ki an dezavantaj, alò ki defavorab pou pwojè referandòm sa a, kominote entènasyonal la. Nou gen pou n pale de li, piske Ayiti, depi, alò, depi lèzane 90, nou konnen ke gen yon enfliyans etranjè ki trè enpòtan. Kominote entènasyonal la ki jiskaprezan te bay gouvènman an sipò li, e ki te bay, alò, te bay gouvènman sipò, e anbasad amerikèn, alò, anbasad amerikèn, peyi Lèzetazini te afiche yo an favè de òganizasyon eleksyon prezidansyèl avèk lejislativ an 2021. Yo te anonse tou ke, alò, sa se yon kontwovès ki vin parèt nan peyi a, ke manda Jovenel Moïse fini an 2021, Etazini anonse ke non, manda l ap fini an 2022. Alò, sa se yon diskisyon pou yon lòt jou. Men sa vin montre w ke Etazini, ki se peyi ki pi enfliyan an Ayiti a, bay prezidan an sipò. Vin ajoute sou sa ke OEA, ki se Òganizasyon dè Zeta Ameriken avèk Òganizasyon dè Nasyon Zini an Ayiti, tou lè de bay gouvènman an bourad pou òganizasyon eleksyon ane sa. E anplis de sa, ONU li menm, donk Nasyon Zini li menm, vin bay gouvènman bourad pou òganizasyon referandòm nan. Men, resaman, Nasyon Zini kòmanse kritike pwojè referandòm nan. Yo kritike notaman mank enklizyon ak transparans pwosesis la, sa ki ka make yon tounan nan sipò ke Moïse, ke prezidan Moïse jwenn de kominote entènasyonal la. Donk sa se dezavantaj yo, dezavantaj yo. Men si n gade tou, mesye Moïse genyen avantaj k ap jwe an favè l. Premyèman, rejim konstitisyonèl 96 la, donk rejim ke l vle chanje a, efondre. Nou konstate ke enstitisyon yo disfonksyonèl, palman an disfonksyonèl, opozisyon an fas li divize, li eklate an yon pakèt ti gwoup politik. Resaman, m t ap koute, alò, minis ki chaje de òganizasyon eleksyon an anonse ke an Ayiti se 253 pati politik ke nou genyen, ki se youn nan eleman, si w vle, ki kapab ilistre ki jan sèn politik Ayiti a tounen yon mozayik, e kote gon pakèt aktè k ap goumen youn lòt pou pouvwa, sa vin kreye yon gwoup ki totalman etewojèn anfas prezidan an. Donk sa vin ba l yon sèten siperyorite sou plan sa a. Epi tou, yon lòt avantaj ke li genyen, se ke dapre dènye sondaj, alò, mwen panse a de sondaj ki date de desanm 2020, men li pa ta move si te gen de nouvo sondaj ki parèt ki pi resan, ki montre ke anpil nan opozan Moïse yo pi enpopilè pase l. Donk, menm si se vre ke li konteste, m sonje ke dènye chif yo se ke malgre, alò, lè moun yo konpare prezidan Moïse avèk opozan l yo, yo pito Moïse ke opozan l yo. Yo 40 pousan moun, alò, 60 pousan moun pa renmen Jovenel Moïse dapre dènye sondaj yo, men m kwè se te plis ke 70 pousan moun ki pa renmen non plis altènativ la. Donk, pwoblèm politik ann Ayiti jodi a, se yon absans de yon altènativ a pouvwa an plas la. Nan kontèks sa, kisa nou panse ki pral pase? E, premyèman, m panse gouvènman pral kontinye paske li vin jwenn li nan yon sitiyasyon dabsans dopozisyon enstitisyonèl, e li pral kontinye eseye vanse ak pwojè referandòm nan. Men si l fè sa san li pa negosye yon akò politik, referandòm sa pral konteste e li pral make yon somè de kriz la. Sa vle di ke bagay yo ka deteryore pi rèd nan landemen referandòm nan. E pou le moman, nou panse ke referandòm nan ap fèt kanmenm, menm si gen anpil risk ke yo anile l. M pa konn si l ap fèt an jen, si l ap fèt an jiyè, men m panse ke administrasyon an pral kontinye chèche e òganize referandòm nan anvan li òganize de eleksyon jeneral nan fen ane a. Donk, sa se yon kontèks politik ki chaje avèk anpil ensètitid. E m panse nan stad kote nou ye a, e prediksyon m yo bon, alò, yo osi bon ke nenpòt ki lòt previzyon, tèlman sèn nan polarize, tèlman sèn nan divize, tèlman gen vyolans e pèsòn pa vle pale avèk pèsòn. Donk, e pou ou menm ou wè ke bagay yo ka chanje a nenpòt moman, men pou le moman, ou panse ke referandòm ap fèt epi eleksyon ap fèt nan fen ane sa? Sa se yon previzyon ki yon ti jan optimis lè nou konstate nivo deteryorasyon ensekirite a, men, jan w sot di l la, nenpòt ki sa ka rive a nenpòt ki moman. Ok. Donk, wi, nou t ap li tou ke ou te pibliye yon atik nan Le Nouvelliste, nou te li atik la avèk anpil atansyon. Dayè, nou rekòmande tout moun pou yo ta li atik sa. Tit atik la se Démocratie en crise, laissez le peuple choisir. Donk, ou kòmanse atik la pou w di ke referandòm sa ka bon pou peyi a. E poukisa w panse sa? Paske gen anpil moun ki pa dakò ansanm avè w. Non, m respekte, alò, m respekte opinyon anpil moun, e lè m te pibliye atik sa, e se te kontribisyon pa m a yon deba m panse ki egziste nan peyi a depi omwen 1995, m a di poukisa 1995 pita. E m sonje m te konn ap li, m te toujou ap li ke anpil moun ap kritike, anpil moun ke m respekte anpil, e sou sèn politik la nan peyi a, ke yo te fè repwòch de mank d'aplikabilite, mank de, alò ke konstitisyon 1987 la pa mache nan kontèks Ayiti a. Men m panse fò m, anvan nou mete tout chay sou do konstitisyon an, fò m ta fè yon analiz yon ti jan pi global de sa k ap pase nan politik, nan demokrasi, nan lemonn. Paske, antan k analis, nenpòt ki analis oubyen politis, ekonomis, sa ki souvan enterese nou, se obsève nivo patisipasyon. E alò, nan yon sistèm demokratik, nivo patisipasyon politik e ke sitwayen yo, e alò, nivo patisipasyon politik sitwayen yo nan politik yon peyi. E nou konsantre tou sou analize rapò de fòs ki genyen nan yon sosyete avèk polarizasyon ak vyolans sou sèn politik la. Apati de eleman sa yo, de fason de voir sa yo, m vin pòte yon konsta sou Ayiti. Nan anpil peyi nan monn lan, e m panse, alò gen anpil sosyològ, anpil politològ trè koni, trè respekte, ki fè konsta ke modèl rejim demokrasi reprezantatif lan an kriz. Paske nou konstate ke ofireyamezi nan tan an, to patisipasyon nan eleksyon e nan diferan mòd de eleksyon vin diminye atravè lemond. E Ayiti pa epanye pa pwoblèm sa a. Met sou li ke ann Ayiti, se yon pwoblèm nou genyen depi nou, peyi a te kòmanse tranzisyon demokratik pa l. Depi lè konstitiyan 1987 yo te envite pèp la vote sou yon pwojè konstitisyonèl ki ta pral bay peyi a rejim aktyèl la, rive sou eleksyon prezidansyèl 2016 yo ki bay Jovenel Moïse kòm prezidan. Pandan tout peryòd sa a, to patisipasyon te toujou trè ba. Sa vle di, gwo majorite moun pa patisipe nan vi politik peyi a. Alò, gen yon eksepsyon. Eleksyon prezidansyèl ki te bay Jean Bertrand Aristide kòm prezidan an 1990, se te yon gwo eksepsyon. Men, depi epòk sa a, se yon minorite moun ki fè politik nan peyi a, ki patisipe e ki pran desizyon pou rès peyi a. M poko fini non. Sa k pi grav la nan ka Ayiti a, se ke nivo polarizasyon, donk m te pale de patisipasyon, kounye a polarizasyon. Nivo polarizasyon politik la tèlman wo, sa vle di gen yon gwo eka ki egziste. Alò, fò m eksplike kisa polarizasyon vle di. Gen yon gwo eka ki egziste nan atitid mouvman politik yo vizavi advèsè yo. Sa vle di diskou politik souvan chaje ak vyolans, chak kan toujou wè lòt la tankou yon menas pou peyi a, yon menas egzistansyèl pou peyi a. Pandanstan sa a, chak kan ap pale nan non yon pèp ki majoritèman pa janm vote pou yo. Donk, lè mwen konstate echèk peyi Dayiti pou konstwi e pou mobilize popilasyon an, pou fè an sòt ke reprezantan yo, ke politisyen yo, ke gwoup politik yo reprezante popilasyon an vrèman, sa vin mennen m a, alò, yon konsta ke nou te gentan fè nan par le passé, ki vin ranfòse ces dernières années, ke Ayiti pa yon demokrasi. Ayiti se sa nou menm nan The Economist Intelligence Unit nou rele yon demokrasi ibrid, kote enstitisyon politik ak demokratik ki chaje de òganize eleksyon, òganize vi politik peyi a an jeneral, yo disfonksyonèl, yo frajil e aktè politik yo tèlman reziste adopte yon konpòtman demokratik sou sèn nan, ke sa vin ba ou yon peyi ki pa fin demokratik nèt, menm si li pa fin otoritè non plis, piske nou ka eksprime libreman, nou ka eksprime opozisyon nou libreman, laprès, libète de la presse la egziste, e donk se vrèman sa yo rele yon rejim ibrid. Analiz mwen fè resaman ke m pataje nan Nouvelliste, e kote m defann pwojè yon referandòm pou chanje konstitisyon an baze sou refleksyon sa a. Li lè li tan pou n kite popilasyon an, nan opinyon pa m, deside, chwazi kisa l vle kòm modèl, kòm rejim politik. Donk, lè m tande ke genyen, lè m tande diskou ki genyen, ki opoze a pwojè konstitisyon ki pwopoze a pa komite konsiltatif endepandan an, mwen reyalize ke anpil nan reyaksyon ki genyen yo, nan medya yo ak nan manifestasyon dènye mwa sa yo, plis gen pou wè ak santiman anti-Moïse k ap dominen sou sèn nan, pase l gen pou wè ak pwojè chanjman konstitisyon an. Se yon, kòman m ta eksplike sa? Se yon egzanp, si w vle, ki montre kote polarizasyon ka mennen yon peyi. Lit politik, lit pou pran pouvwa, vin ranplase refleksyon ak deba demokratik. E m panse li lè li tan pou n fè bon jan deba demokratik. Lit politik ranplase deba k ta sipoze fèt sou bagay tankou oryantasyon politik pou n ta pran, e tankou devlòpman ekonomik. Rezilta a se ke diskou yo pa reflete anje yo, yo pa reflete pwoblematik yo, men yo senpman reflete yon volonte pou ranvèse gouvènman an, sa ki byen domaj. Sa vin pwovoke yon pakèt blokaj enstitisyonèl, e m ta ka pran yon egzanp, talè a m pale de 1995, m panse se yon egzanp ki ilistre pafètman dikotomi sa a. Ou pran, an 1995, èske w te konnen ke Mirlande Manigat, alò, e Madam Manigat se yon konstitisyonalis ke tout moun konnen, li te pibliye yon liv ki rele Plaidoyer pour une nouvelle constitution, ki pou mwen se yon modèl de pledwaye ki montre kòman se vre ke fò n chanje konstitisyon. Nan tèks sa, li plede pou Ayiti kite konstitisyon 87 la dèyè e adopte yon nouvo konstitisyon ki aplikab e ki adapte ak reyalite peyi a. Nan liv la, li non sèlman eksplike ak anpil elokans diferans ki genyen ant amande yon konstitisyon epi, alò, konstitisyon 87 la prevwa yon pwosedi pou amandman, men li pa di anyen sou ranplasman l. Madam Manigat te agimante ke kòm peyi a twouve tèt li nan yon sitiyasyon ke li rele akonstitisyonalite, sa vle di konstitisyon an pa aplike, li pa aplikab e li pa pran an kont ditou nan fason nou dirije peyi a, se ranplase pou nou ranplase li, ki se yon gwo diferans selon Madam Manigat avèk amande li. Agiman sa yo, nou vin rejwenn yo ankò an 2016, lè Bawo Pòtoprens te òganize yon deba kote anpil ekspè e te rekonèt sitiyasyon ke peyi a bezwen, alò, sitiyasyon akonstitisyonalite sa a, sa vle di konstitisyon an pa aplikab, li pa aplike, nou viv nan yon sitiyasyon de disfonksyònman enstitisyonèl, sa ki jistifye yon ranplasman konstitisyon. Kisa Madam Manigat te pwopoze an 95 pou fè sa, e kisa anpil ekspè alepòk te dakò avè l pou fè? Se sa yo rele yon met an plas yon solisyon ad hoc. Ad hoc vle di pou mete sou pye yon gwoup, yon gwoup k ap gen pou responsabilite e redaksyon yon nouvo konstitisyon sèlman. Lè n gade istwa e chanjman konstitisyon nan monn lan, nou gade kijan sa fèt lòt kote, an Frans an 1958, pli resaman nan anpil peyi ann Amerik Latin epi pli dènyèman o Chili e ane pase, nou konstate ke gen yon lis ki long de modèl pou chanjman de konstitisyon. E gen yon bagay ke Madam Manigat te eksplike an 1995 ki fè anpil sans. Lè gen kriz konstitisyonèl nan yon peyi, lè yon konstitisyon pèdi aplikabilite li, otorite yo kapab met sou pye yon konstitisyon, yon asanble ad hoc ki pou travay sou ranplasman konstitisyon an. Men, e pwosedi ranplasman an ka demokratik, li ka pa demokratik. Men si l demokratik, se pèp souvren an ki pou vote l. Reyalite a, e Boaz, se ke pa gen yon sèl fason pou deside chanje yon konstitisyon. Gen de pwosedi ki pi demokratik pase lòt, e sou sa, ta dwe gen deba nan sosyete a pou mete prensip sa an evidans, ke si n ap fè yon referandòm pou chanje yon konstitisyon, n ap met an plas yon pwosesis, fò ke li patisipatif, fò ke li enklizif, fò ke tout pwosesis lan demokratik tout bon. Men, pa gen yon grenn modèl pou chanje yon konstitisyon. E se pou yon rezon ki senp. Se konstitisyon ki manman tout règ. Donk, si w ap chanje yon konstitisyon, si w ap redije yon lòt, ansyen an pa aplike ankò. W ap wonp avèk ansyen an. E Madam Manigat te eksplike sa trè byen an 1995. Poutan, an 2021, Madam Manigat ak lòt ekspè jiridik e konstitisyonalis nan peyi a, ki vin twouve yo nan yon sitiyasyon kote se youn nan advèsè politik yo ki mete an plas yon pwosesis ke yo menm ankò te pwopoze, yo non sèlman opoze pwojè refòm nan, anplis yo opoze jan l ap fèt. Pa gen pwoblèm ke y ap opoze jan l ap fèt, men lè n gade tout dewoulman depi 2019, kòman opozan Jovenel Moïse yo ap eseye ranvèse li, nou vin konstate ke se yon kontinwite de pwosesis sa. Pa vrèman gen deba aktyèlman. Gen yon pwosesis pou ranvèse e pa gen yon deba. Wi. Sou kesyon polarizasyon ke w ap pale a, bon, li evidan. Donk, e nou wè ke ou dakò avèk demach pou chanje konstitisyon an, men kesyon an ke kote anpil moun gen pwoblèm nan se legalite pwosesis la. Gen moun ki di ke pwosesis la mal fèt, li inilateral, KEP a pa gen manda pou sa, pou l ta òganize teknikman lojistik pou fè referandòm nan. Gen moun ki di ke referandòm nan pou tèt pa l li ilegal paske konstitisyon 87 la te bani referandòm. Donk, kisa w panse de tout tip de kritik sa yo? Alò, se sa m ap eseye eksplike la, kote m ap eseye montre yon dikotomi antre agiman ki genyen vrèman sou sèn nan e byen fonde ak anpil nan agiman yo. Paske anpil nan aktè k ap fè de agiman, ke se konstitisyonalis, ke se de jiris, ke se de dinozò politik ki sou sèn nan depi lontan, anpil nan yo te toujou opoze a Jovenel Moïse e te toujou milite oubyen e pwopoze pou yo ranplase Jovenel Moïse, yo fè l kite pouvwa. Donk sa se reyalite politik lan, fò n toujou kenbe l an kont lè nou analize agiman ke moun ap bay. Sou CEP a, CEP a depi kòmansman an, tout moun konnen CEP sa a se yon CEP ki gen anpil pwoblèm nan jan li monte. E sa se yon bagay ke mwen rekonèt, si nou gade nan atik ke m pibliye a, se youn nan pwopozisyon ke m te fè, se eseye fè an sòt ke gen yon dyalòg politik pou rekonstitye CEP a, pou ke CEP a ouvri kò l a plis patisipasyon, e a plis patisipasyon e politik, plis patisipasyon sivik. Pou plis sitwayen kapab kontwole pwosesis la, paske li klè pou tout moun ke pa gen transparans. Jodi a, ou pa ka tou jwenn enfòmasyon sou biwo elektoral, ou pa ka jwenn enfòmasyon sou konpozant CEP a. Li trè difisil pou jwenn de enfòmasyon kredib. Men eleksyon ap òganize kanmenm. Se yon peyi, lè w gen yon peyi konsa ki disfonksyonèl, e ann Ayiti sitou, depi m konnen eleksyon ap fèt, toujou gen pwoblèm fwod, toujou gen pwoblèm iregilarite. Se pa yon bagay ki nouvo. Men, sa ki manke jounen jodi a, se ke pa gen yon akò politik. Jovenel Moïse ap efektivman vanse ak pwojè l yo, epi CCI, Komite Konsiltatif Endepandan pou Chanje Konstitisyon an, ap vanse ak pwojè konstitisyon an de yon fason ki, an efè, inilateral. Nou, jodi a, mwen pale de poukisa yon referandòm pou chanje yon konstitisyon ka bon pou peyi a, men tout faktè sa yo, e pa rapò a jan pwosesis lan ap fèt, se yon pakèt risk ke yo ye pou reyisit referandòm nan. Referandòm nan ka jistifye politikman, men jan l ap fèt lan, li bezwen e reyamenaje. E pou sa fèt, sa nesesite yon akò politik. Ok, wi, evidamman. Donk, e dènye kesyon nou ta poze w, se lè n ap li atik la, gon bagay ki atire atansyon m anpil. Ou di konsa, pourtant, les règles que propose l'avant-projet de constitution, conçu dans l'urgence d'une crise nationale majeure, se fondent sur les principes démocratiques et républicains de séparation stricte des pouvoirs, de souveraineté populaire, de participation citoyenne, de laïcité et de représentation. Donk, lè yon moun ap li atik sa, li gen enpresyon ke ou sipòte avan pwojè sa, avan pwojè de konstitisyon ke yo pibliye a. Èske, m ta renmen poze w de kesyon. Premyèman, èske gen yon bagay nan konstitisyon an ke ou twouve ki pa kòrèk? E dezyèmman, èske ou pa, kòmsi m ta di w, pè pou yo pa atache w antanke yon senpatizan pouvwa a? Boaz, ou poze anpil bon kesyon. E tan m kòmanse sou fen an, paske li konsène endepandans mwen antanke analis. Mwen vle di yon bagay ki klè, e lè m analize yon dokiman, lè m analize yon sitiyasyon politik, m toujou pran an kont e avantaj, enkonvenyan. E otorite ki sou pouvwa a, opozisyon an. M toujou fè yon ekilib. An prensip, e misyon m gen yon vokasyon deskriptif, li gen yon vokasyon a fè de previzyon. E Men nan ka Ayiti a, kòm mwen se yon Ayisyen, mwen toujou enterese tou sou aspè preskriptif lan. Sètadi kisa mwen menm antanke, alò, antanke analis, men sitou antanke Ayisyen, panse ki ka itil, ki ka pèmèt gen yon pwogrè. E donk, mwen ka prezève objektivite m antanke analis, men mwen ka gen opinyon tou. M panse tout moun gen opinyon sou kisa yo panse ki ka bon pou yon peyi. Nan ka Ayiti a, lè nou konstate, alò, kounye a m pral rive sou, alò, m pral rive sou premye pati kesyon w lan. E nan ka Ayiti a, m panse menm jan a anpil moun, menm jan a madam Manigat tou, ki te konstate l an 1995, menm jan a mèt Monferrier Dorval, ki te, alò ki konstate l depi lontan, men ki te anonse l an 2016, ke rejim parlemantè ke n genyen an pa adapte a Ayiti, li pa adapte a kilti politik peyi a, li pa adapte a rapò Ayisyen genyen avèk otorite yo, li pa adapte non plis a kijan Leta, a tip relasyon ke Leta genyen avèk popilasyon an, e li pa pèmèt vrèman ke gen refòm. E mwen panse, pèsonèlman, ke yon rejim prezidansyèl ka bon pou peyi a. Men yon rejim prezidansyèl ki byen, kote achitekti lan fèt de yon fason kote nou respekte dwa fondamantal yo, nou respekte libète fondamantal yo, kote pouvwa yo nètman e klè, nètman separe e klèman defini. E mwen panse tou nou bezwen yon rejim ki pèmèt gouvènman an aji e mete an aplikasyon manda ke l resevwa de popilasyon an. Pwoblèm demokrasi ayisyèn nan, se ke w ap vote pou yon moun, men tèlman gen blokaj, manda ke moun nan genyen, li pa janm kapab egzekite l. E gen pwoblèm transparans, gen pwoblèm koripsyon, gen yon pakèt pwoblèm ki lye avèk frajilite enstitisyon nou yo, ke mwen panse yon rejim prezidansyèl ka abòde e avèk mwens difikilte ke rejim nou gen aktyèlman. Lè ou di konsa ke gen risk ke yo asosye m avèk pwojè sa a. An reyalite, travay ke mwen fè, se ke mwen dekòtike tèks la, mwen gade kisa tèks la genyen ki bon, ki vrèman ale nan sans de abòde pwoblèm enstabilite ki genyen nan peyi a. E mwen gade tou pwoblèm ke tèks la ka genyen. E an tèm de separasyon dè pouvwa, e lè m gade atik yo, mwen gade kijan prezidan, pa egzanp, li pa gen kapasite pou li disoud palman an. Sa kreye yon separasyon nèt. Lè w gade tou ke palman an pa deside, li pa gen otorite pou li mande prezidan an chanje gouvènman l. Sa kreye yon separasyon nèt. Men, gen de dispozisyon ki fèt, ki mete, gen de kontrepouvwa ki mete, e ke m panse ki ka itil tou. E tankou pa egzanp, gen yon pwosedi de destitisyon de prezidan, m panse ki yon vèsyon amelyore de pwosedi ki te la deja a. Mwen panse tou ke nou pa bezwen gen de palman, padon, nou pa bezwen gen de chanm nan palman an. M panse ke se yon pèt defikasite lejislativ, sitou nan yon peyi ki souvan gen yon pakèt pati politik nan diferan estrikti kote sa vin kreye yon dezòd enstitisyonèl, fò nou kreye yon ekonomi enstitisyonèl pou nou kapab pi efikas. Gen yon pakèt mezi ke m panse ke pwojè sa a pwopoze ki ka bon. Men, m panse tou, menm jan anpil moun, gen de dosye ki merite plis deba, ki merite ke popilasyon an vin apwopriye tèt li de tèks sa a pou li etidye l, pou apwofondi l e pou pwopoze de meyè vèsyon ke sa ki pwopoze yo. Pa egzanp, èske peyi a vrèman bezwen yon sèvis militè? Èske peyi a vrèman pral adopte yon sistèm kote gon leta santral k ap fè estrateji epi rejyon yo ap egzekite? Qu'en est-il de la décentralisation? tout bagay sa yo ki te de aki de konstitisyon 87 lan, menm si yo pa t janm aplike, an tèm fondamantal, an tèm de konsepsyon e dès le départ, nou te, konstitiyan yo te pwopoze yon modèl kote n ap desantralize estrikti de pouvwa yo. Konstitisyon sa a sanble ap fè bak pa rapò a sa. Donk genyen efektivman yon sèten nonb de dispozisyon. Alò, pwojè konstitisyon sa long, gen 200 atik, fò n ta egzamine yo atik pa atik, men ankò yon fwa, men yon pwojè k ap vanse san pa gen konsiltasyon, e m panse ke l ap echwe toutotan ke moun pa konsilte l, e moun pa ka konsilte l vrèman de fason patisipativ, enkliziv e transparant, menm jan e anpil moun nan sosyete a gentan konstate l. Men m pa panse non plis ke se yon pwojè ki vwe a lechèk si li ouvri kò l a patisipasyon sivik. Vwala, medam e mesye, se te ekonomis Laurent Veil ki te ansanm avèk nou, ki t ap ba nou yon analiz apwofondi de sitiyasyon ekonomik peyi a, ki sa k gen pou rive, paske se youn nan responsabilite l nan enstitisyon kote l ap travay la, li fè previzyon ekonomik e previzyon politik. Donk, Laurent, se te yon plezi pou nou te kapab genyen w ansanm avèk nou. Ou ba nou yon analiz apwofondi de sitiyasyon ekonomik e politik peyi a. E ki dènye mo ke ou genyen pou moun k ap tande w la yo? Premyèman, Boaz, mèsi anpil pou envitasyon an ankò yon fwa. M vrèman apresye konvèsasyon sa avè w, echanj sa e opòtinite ke w ban mwen pou m kapab eksprime m. E mwen, sa m ka swete, sa m ka di e kòm mo pou lafen, franchman, se lespwa ke m genyen pou ke yon jou an Ayiti nou kapab vrèman genyen yon deba demokratik kote nou kapab vrèman pale youn ak lòt. Epi kote vre diskisyon ka fèt sou ki pwojè e ke Ayisyen vle pou peyi yo. Mèsi Boaz. Mèsi anpil Laurent. Mèsi.